ti, gon ti gason nan katye a, pitit. Nan ki katye? Katye sa. Katye sa? Wi. Ki kote li ye? Anlè a l rete. Nèg la tèlman bo, men gwosè pekto l. E pa de nou ap pale la? Wè l mete yon pantalon gade, men gwosè bagay li. M pa konn wè l tou wi. Talè, talè, timoun. On ti pwodui konsa nan zòn nan m pa konnen l. Depi m wè nèg sa m anvi. Tout bagay sou mwen. Oh my God! Kòman l rele? Sa vle di n ap pale de menm nèg. Don! Son de Don! Nan baz la m pa janm konnen. Don? Ou menm ou konn sòti ou menm? Bon, ou pa konn sòti san Don rete tout lasent jounen pitit. M pa ka, menm de lè m pa konn sòti, m pa ka konnen l tou. Timoun fon jan pou nou pote Don sa ban mwen non pou m fè l Sèl ou menm ki bezwen l e mwen menm m pa sou sa tou mwen menm. Don, Don, ki non m ta ba li la? Pou m fè l Don Denem, menm non m pa ka di timoun. Don. Don. Si l ap pase nan zòn nan m ap montre. Don, gade Don. Nèg la gade la, li eksite. Tout kò m tranble. Ou di gen pekto. Wè, wè, m ap pale avè nou la, gade tout kò m. Sa fè chè de poul. Sa Don, kiyès te ka al dèyè l? Vin nou al dèyè Don nan. Pase nan zòn nan depi. Pandan n chita la nou ka wè l pase nou pa janm konnen. Ou konnen l tou sè m. Ou pa konnen. Ah, ou mechan. Ou konnen. M anvi konnen l tou mwen menm. Enben n ap tou konnen l jodi a m kwè. Bon nou poko prale n ap tann li. E pa nan baz nou ye la, pandan n chita la l ka tou pase. E si l pa vini, si l gen dyare? L ap vini. Si l konstipe? L ap vini. Si l malad? L ap pase kanmenm. Ah, Kalito cho twòp pitit. Mezanmi, sa e wout li li ye wi, e la l toujou pase wi pou l al lakay li. Li ki ta pral bwose dan m maten an. Non, si m te di m ap vini wè yon nèg, m t ap bwose dan m wi. Fè m sezi. Menm tete m pa mete mezanmi. Men l ap pase wi. Se li ki Don nan? Rele l, rele l pito piti. Don! Don! Oh, sa gen la? M di w depi m wè nèg la twòp piti. Don! Mwen nèg la pa janm ret sou mwen. Okipe l non. Ou wè mwen. Sa l ap ret sou mwen an? M konn prese. E a sou m pral rete? Ti moun, mwen chans mwen vant, si m pa bon nan vi m. Sa pou l fè? Sa pou kote l pral avè w? En fait, je me présente. Je suis Carlita, déesse de la zone. M fèk sot Amerika la, epi timoun sa yo se zanmi m yo ye nan zòn nan, yo vin ap fè m konn zòn nan. M pa vrèman pale kreyòl non. I speak very English, beaucoup, very. Bay vag, bay vag. Non, e nou menm. Non pa m se Dayou. Natalia. E Fedora. Sa k pase menm? Sa k genyen? Ou renmen m nan baz la? Fò sipòte m! Ayayay! Men lè malen cheri! Menm si m pa ka fwote nan besti. Kalita! Kalita bon ale kite nou! Kalita! Apa n pran nan masisi medam.